Bonjour, bonsoir mes amours. Bienvenue sur Roll Production TV. Jodi an nou la pou yon lòt videyo. E sesi, nou pral pale de biznis. N ap tounen. Voilà mes amours, nou tounen ankò. Kòman ou ka fè yon biznis e jere depans ou? Malgre n ap remake ke vwa a pa twò bon, mwen gen yon rim, konnen. M ap pale kanmenm. Kòman ou ka fè yon biznis? Kòman ou ka jere depans ou? Mezanmi, fè biznis fasil, konsa tou li pa fasil. Nou pral pran kote negatif la avan. Li pa fasil si ke ou anvi fè biznis lan, ou pè. Ou pè fè biznis lan. Ou manke konfyans nan tèt ou. Swa ke ou panse biznis lan p ap mache, ou di mwens ou gen de pwòch ou ki ka bòykote w, ou di mwens machann parèy ou ki pral bòykote w, o nivo de ensekirite, tou sa, se sa k fè l pa fasil. Li fasil, se lè ou gen volonte w ak tout detèminasyon w, epi ou mete yo an evidans. Sa w tande a, biznis ou sou pye, ou pa pè, ou bliye si pa t gen ensekirite, a vrè di w ap toujou mete disiplin nan sa w ap fè a. Kòmsi w ap toujou veye vrèman vre si pa gen ensekirite a. Ou mete konfyans nan sa w ap fè a, ou pa met nan tèt ou ke ou kwè l ap bon, ou kwè l ap mache, non, ou pa met nan tèt ou konsa. Ou jis kenbe detèminasyon w avèk volonte w, se avèk yo ou pral kòmanse. Anpil moun konn di konsa, pou fè biznis ou pa bezwen kòb. Men non, kòman ou fè pa bezwen kòb pou fè biznis? Non, m pap dakò moun di m ou pa bezwen kòb pou fè biznis. Si moun nan di m ke mwen pa bezwen anpil kòb pou m kòmanse, m ap di l wi. Men nenpòt sa w ap fè, ou sipoze gen kòb nan men w. Kòman sa? M ka nèk parèt konsa m al fè yon biznis san m pa gen kòb nan men m? Non. Men si m gen yon ti kras kòb, m ap ka kòmanse. Eskize m, m di nou sa wi, vwa m pa twò bon, m gon ti rim. Epi, nan kominote kote w ap viv, fò toujou gade ki sa w wè moun yo pa genyen e yo nan nesesite l. Gon seri de bagay moun nan pa genyen, men li pa twò nan nesesite l. Li jwenn li, ok, li pa jwenn li tou, li poze. Men ou toujou gade nan antouraj ou, Kisa moun yo plis bezwen, kisa yo plis nan nesesite pou al fè. On fason pou pa fè menm biznis avèk pwochen w, pou evite konfli. Men ki pa twò nesesè. Si w ka fè menm biznis avèk moun nan, li pa yon big deal. Ou gen biznis pa w, m gen biznis pa m, li mèt se te menm biznis. Li pral depan de kijan mwen jere biznis mwen an, kijan mwen jere kliyan m yo, kijan m vann. Se la l pral depan. Men, si tout fwa mwen wè egzakteman nan kominote ke m ye an, gon bagay moun yo plis bezwen e ki pa genyen l, si m al vann li, l ap toujou pi bon. Ou konprann? L ap toujou pi bon. Lòt bagay ankò, lè w pral achte. Lè nou pral achte, tout moun bezwen avantaj. Tout moun ap chèche kote pousantaj lan pi bon an. Ou chèche yon kote w achte. Premyèman, a konbyen w achte, konbyen w pral vann li, konbyen w pral fè sou li. Trè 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 enpòtan. Ou bezwen konnen pri dacha a, pri w achte a, pri w pral vann nan, e benefis lan. Ou pa ka al di moun w ap met kòb ou deyò. Ou pral vann nenpòt jan, e lè w gade ou pa fè anyen sou li. Ankò, pinga nou janm chèche mwayen kòmsi pou nou fè anpil sou sa n achte a. Kòmsi, wi, ban m achte sa, o, m ap fè tan sou li, m ap fè tan sou li. Wi, ou bezwen benefis lan. Frè yo, fò w retire frè yo. Pou w al achte, fò w peye machin, ou di mwens m pa konnen, fò w retire frè yo. Wi, men pa met nan tèt ou, ou pral, ou bezwen fè anpil sou li. Pito ou pa fè anpil, men ou vann anpil. Sa vle di, ou gen machandiz ou la, ou vann li, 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 men ou pa fè anpil sou li. Ti sa w fè sou li an, li pi bon toujou. li pi bon toujou. Pa janm chèche kòmsi mwayen pou nou vann, pou nou fè twòp benefis ke sa nou ta dwe fè a. Depi nou fè yon 10 pousan, that's it, nou fini. Nou fini. Gon pakèt ti biznis nou ka kòmanse fè. Li mèt se te lakay nou, li mèt se te n al nan mache. Tankou kisa, ou ka vann cheve, ni sentetik, ni natirèl, sa depan de kòb ou genyen an. Ou ka fè ti sandwich ou pou vann. Ou ka fè manje pou vann, griyo. Depi se bagay pou moun manje, ou fè l. Ou kapab, ou ka vann pwodui alimantè, ou ka vann pwodui kosmetik, ou ka vann pèpè. Yon pakèt komès nou ka fè, e nou ka kòmanse fè l avèk yon ti kras kòb, san nou pa bezwen pil kòb. Lesansyèl la se kòmansman, se yon kòmansman nou bezwen. Tout bagay sa yo, nou ka fè yo. Sonje m di nou, pito nou genyen de twa kliyan ki achte nan men nou, ki peye nou, ni nou pa fè twòp sou li. Pa vann, pa pede vann kredi. Vann kredi se bagay ki pi pa bon nan komès. M pa renmen kredi an ditou, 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 ditou. Kredi an pa bon. Pito gen de twa moun, yo vin achte nan men w avèk lajan nan men, tan pou gen 100 moun k ap achte kredi nan men w, ki p ap peye w alè, oubyen ki pa peye w menm, oubyen ki fè w enmi. Pito sa malgre sa. Pa chache mwayen pou nou fè 100 sou 100. Depi nou fè yon 10 pousan, yon 30 pousan, li bon pou nou. Sof ke se, lesansyèl la, se fè yon bagay, se fè yon bagay, fè yon bagay, kreye yon bagay. Epi se la n ap wè, pandan nou kreye l lan, nou te soti avè l tou piti, se konsa l grandi, l grandi, l grandi, l grandi, nou ka vin yon gwo magazen. M konnen gen moun ki pral poze m kesyon. Ou fè komès? M ap tann nou. Nenpòt kesyon nou bezwen poze, nou mèt poze m yo nan kòmantè yo. Mwen prè pou mwen reponn nou. Vwa m on ti jan pa bon, m gen rim, m te di nou sa. M espere ke n ap aksepte m konsa. Wi mes amours. Se konsa. Li depan de jan n achte, jan nou pral vann e konbyen nou pral fè sou li. Nou pa bezwen anpil kòb pou nou kòmanse jan m te di l lan. Wi fò gen kòb, men ou pa bezwen anpil kòb. Tout sa m sot site yo la, nou ka kòmanse avèk tout nèt pou nou fè yon ti biznis ki pral vin tounen yon gwo biznis. Gwo zanmi m Ayiti, kounye a la, si w wè mesye sa a, mesye sa a kòmanse yon ti biznis pate. Li rele pate a pate pa m. Men wa gout tou. Kounye a, mesye a gon gwo boulanje, pen, pate a toujou la, li akonpanye l de yon pakèt lòt bagay. Sa vle di depi w gen volonte pou kòmanse a sèlman, ou pa bezwen pè w ap pete w ap pete plafon. Pa pè, pa pè, pa pè. Mete konfyans nan ou. Pa pè. Mete konfyans ou nan ou, pa pè afwonte. Epi men ou, men biznis ou. Depans. An se ki a trè depans nou. Gon fason pou depanse. Menm si w ap travay, menm si w p ap travay, ou gon fason ou dwe depanse. Imajine w, mwen lakay mwen la, m ap viv avèk fanmi m. Si m al nan mache, m p ap al achte bagay m pa bezwen. Ou di mwens, m pa pral achte yon bagay m pral gen bezwen nan yon mwa, nan 2 mwa, nan 3 mwa. Non. M pral nan mache, m ap achte bagay egzakteman m ap gen bezwen. M pa pral achte kenn anyen pou m vin mete la pou m sèvi nan 2 mwa, nan 3 mwa. Non. Ou achte egzakteman sa ki nesesè pou anndan kay la. Nan moman an. Ou achte bagay egzakteman nan moman pou sèvi. Ou pa achte bagay la. Ou di mwens gen yon seri de moun, yo wè zanmi yo gen yon bèl rad la. Wouch, gad yon bèl rad, m ta renmen gen rad sa. W al achte l. Ou pa bezwen konn konbyen l vann, jiske ou jis gen anvi an, w al achte l. Yon fwa ke w vin achte l, epi w mete l fè bèl lakay ou. Mwen menm, m pa konsa. M te konsa lontan, m pa konsa ankò. M vin konprann bagay yon lòt fason, m vin reflechi yon lòt fason, m pa konsa ankò. Mwen achte yon rad, si m bezwen l. Si m ta di nou mes amours, m ka regle konbyen bagay chè wi, m gen lakay mwen, ni kit soulye, kit rad wi, pou m met sou mwen. M ka regle sou dwèt mwen konbyen bagay m achte chè. Sèl bagay m konnen m achte chè, m pa pè met kòb mwen ladan l, se pafen. M renmen pafen anpil anpil. Bon, tout fi, a vrè di. Tout fi. M renmen pafen anpil. M pa gen pwoblèm la m ap achte yon pafen. Li mèt te chè, depi m renmen pafen an, m ap achte l. Men an se ki a trè lòt bagay, materyèl pou m sèvi, non, m ka regle sou dwèt mwen konbyen bagay materyèl mwen posede lakay mwen ki koute m chè. Gon pwovèb manman m toujou di, Rad pwòp pa vle di chè. Depi rad mwen pwòp sou mwen, mwen fre. Ou menm ou gen dwa met yon rad chè sou ou, m santi m pi bèl, m santi m pi fre pase w. Ou konprann? Rad pwòp pa vle di chè. Manman m toujou di mwen menm m toujou mete rad pwòp sou pitit mwen, menm si rad pitit mwen pa chè, men m toujou mete rad pwòp sou pitit mwen. Ebyen se mwen menm sa. M ka kontwole sou dwèt mwen. Jan m di nou an konbyen bagay chè mwen gen lakay mwen, kòmsi bagay pou m met sou mwen, kòmsi soulye, sandal, rad, m ka kontwole sa. Sèl pafen m ap achte chè apre sa, m p ap achte anyen chè ankò. Mes amours, m swete nou byen enjoy sa m esplike nou yo. Pou fè biznis, m ap fè yon repriz pou nou. Pou fè biznis, wi ou bezwen kòb, men ou pa bezwen yon gwo kòb pou fè biznis. Gon pakèt ti biznis ou ka fè. Si w konn penyen moun tou, se yon biznis li ye. Ou penyen moun nan, si se lakay moun nan ou prale, ou jis di moun nan, si m ap vin penyen w lakay ou, men kòman l ap ye. Si w ap vin lakay mwen tou, men kòman l ap ye. Nou tout konnen, tout deplasman gen yon frè de deplasman. Ou dakò pou m al penyen w lakay ou? Ebyen oke. Zong tou, ou konn fè zong, tout se biznis. Ou jis itilize yon metòd pwofesyonèl pou fè yo. Tout se biznis, yon pakèt biznis nou ka fè avèk yon ti kras kòb. Premyèman, kontwole kisa nou pral achte, kisa n ap bezwen nan kominote nou nou wè ki pi nesesè pou nou pa kreye konfli. Dezyèmman, a konbyen nou achte. Twazyèmman, kòman n ap vann li. E katriyèmman, konbyen n ap fè sou li. Ou pa bezwen fè 100 sou 100. Depi w fè yon ti 10 pousan, yon ti 30 pousan, ou fini. Lesansyèl la se gentan al achte, bay li, al achte ankò, bay li, al achte ankò, bay li. W ap wè biznis ou ap mache pase yon moun ou wè ki gon gwo, kòman m te ka esplike w? Yon moun ou wè gon gwo biznis devan l, li tèlman vann chè, li tèlman ap chache 100 sou 100, w ap wè pa w la ap depase l san rann kont. Depi kola w fre, ou pa goumen pou glas. Ou sèlman bezwen ti kola a fre. Depi l fre nan men w, ou pa nan goumen pou glas. Chèche fè ti 10 pousan pa w la, ti 30 pousan pa w la, epi dja ou fini. An se ki a trè depans nou ankò, pa achte bagay nou pa bezwen. Pa achte bagay, wi fòk kay ou bèl. M ka konprann, eskize m wi. Wi fòk kay ou bèl, wi fò w bèl, fò w fre. M ka konprann. Men, si nou pa bezwen bagay la nan moman an, pa achte l. Pa achte l. Gon seri de moun, yo mete makèt lakay yo. Makèt yo rete la ap gate. Poukisa? Yo renmen lè y al nan makèt la pou yo bwote makèt la. Charyo yo plen makèt. Yo bwote makèt la vin met lakay yo. Epi de twa jou, tout bagay gate pou y al rebwote ankò. Non. Ou ale nan makèt lan, se yon fè nòmal pou al nan makèt lan, kay lan bezwen sa, ou al achte bagay ki nesesè pou nou manje. Si n ap achte bagay pou nou manje nan 2, 3, 4, 5 jou, n achte bagay pou nou manje nan 2, 3, 4, 5 jou. Paske, si e sèten, gen kèk bagay, aprè 2, 3, 4, 5 jou, yo p ap sèvi w ankò, y ap gate. Poukisa w oblije achte l an kantite pou l vin gate? Non, ou sipoze jere sa. Pa wè yon bagay sou yon zanmi w pou di m wi ou renmen l ou pral achte l pou vin fè bèl lakay ou, non! Ou sipoze jere sa. Mes amours, m swete nou enjoy tout sa m di nou yo. Yon moun, ou gen ide biznis, ou ka toujou kòmanse. Nenpòt sa w genyen ou ka toujou eseye kòmanse pou fè biznis. M espere ke nou te enjoy yo, konsèy yo, e nou pral fè yo. Se te zanmi nou, World Production TV. Mwen te kontan avèk nou. Malgre sante m pa fin anfòm, mwen te jije nesesè pou m te vin fè ti pale avèk nou paske m te pwomèt nou sa. Nou konnen m pa ka ale san m pa remèsye nou. Ni sa k te la deja, ni sa k la, ni sa k pral vini. M deja remèsye nou tout. Kontinye like, pataje l avèk yon zanmi w, fè yo vin wè World Production TV. C'est sûr ke depi w vini sou World Production TV, ou pa prale. W ap rete la paske nou gen de bon konsèy pou ou. M renmen nou anpil. Vwa a pa twò bon, men m te kontan pale avèk nou. À la prochaine.